Good morning USA, bonjou Ayiti e bonjou le monde e byenvni sur Yes Show. Jodi a nou gen yon show ekstraòdinè a vous présenter paske nou gen yon envite trè espesyal, se Madam Woodline Fortuné, yon enfimyè. Nou pwal fè yon ti koze sur coronavirus. Rete branche, n ap tounen nan yon ti bout. Chak dimanch a 10 è AM, entèvyou, rankont avèk pwofesyonèl e lidè nan kominote a avèk Yvon Andrelus e Ti Samson the Best. Jan mwen te di w la, nou gen yon envite trè espesyal nan studio ansanm avèk nou, kote nou pral aprann de coronavirus. Nou gen avèk nou an chè e an os, Madam Fortuné. Bonjou. Bonjou. M salye tout moun k ap swiv show an jodi an. Mèsi pou envitasyon an. E an gwo, di nou kiyès moun Woodline Fortuné ye? Ok, non m se Woodline Fortuné. M se yon registered nurse. M gen 10 an eksperyans nan nursing field lan. M gen 5 an depi m registered nurse. M travay nan long term, m travay lopital, m travay an prive. So, m gen anpil eksperyans nan medical field lan. Nan domèn nan, ok. So, èske se isi, se Ozetazini ou fèt? Kibò w fèt? Ayiti oubyen kibò w fèt? Oh, m pa fèt isi, men m isi depi m gen 3 an. So, ou ka di se isi m fèt. Absoliman. Now, jan nou te di w la, nou pral vrèman, Woodline pral eklere nou sou yon pakèt bagay anpil Ayisyen trè skeptik de yo. Pa egzanp, Madam Fortuné, èske w kapab di nou kisa kowonaviris lan ye menm? Ok. Anvan nou kòmanse, sèl sa m ka di, m pa yon expert. Sa m ap di w se nan eksperyans ke pandan m ap travay, sa m li. Apre nou fin koute tout sa k ap fèt jodi a, nou ka al nan CDC website lan, si nou vle plis enfòmasyon. Plis verifye yo. Pou si w vle verifye enfòmasyon yo. Yeah. Omwen, kòman lè yon moun gen kowonaviris, paske m pa konnen si w konfòtab avèk le fè ke w te gen covid deja ou menm. Wi, gen anpil moun, anpil fwa, lè yo gen covid lan, yo pa vle pale sou sa, yo pa vle di moun yo te gen covid, men se tankou ou te gen rim, ou te gen flu, li trè enpòtan pou ta pale sou sa, paske gen de lè eksperyans pa w la ka ede yon lòt moun ki gen eksperyans lan. Paske coronavirus se yon viris ki afekte sistèm respiratwa. Ou ka gen person to person contact. Sa vle di ou ka pran nan men yon lòt moun. So, sa vle di si moun nan etène, si moun nan touse, epi ou pa t lave men w, ou pase men w nan figi w, nan bouch ou, se zye w, tout sa yo ka fè w kontakte viris lan. Ok. Sometimes, yo ka di w, ok, i nan lè a, men lè yo di w i nan lè a, se tankou, ou wè tankou nou nan yon sal fèmen konsa, epi pa gen okenn kote ventilasyon ap fèt byen. So, sometimes nan sitiyasyon sa, ou ka kontakte, but se plis person to person contamination ki fè w ka gen yon moun ka pran yon moun ka pran coronavirus. Ok. So, now, ki jan, an tèm, an de yon moun ki te non sèlman ekspoze a kowonaviris, ou te genyen l tou, m konnen li pa afekte tout moun menm jan. Omwen ou menm, ki jan de sentòm, ki jan yon moun santi w lè w gen kowonaviris? Omwen, paske gen moun ki gen kowonaviris ki pa menm konnen si yo genyen l tou. Ok. Gen moun ki genyen l ki pa gen sentòm menm. Men konsa yon moun ka gen yon ti fyèv, kò fè mal, gen moun ki gen tous, gen moun ki gen rim, gen moun ki vin pran, ki vin pèdi, yo pa ka pran sant, gen moun ki pa ka pran gou manje. Tankou lakay mwen, se nou 6 ki te genyen. Nou tout prèske gen menm sentòm. Except gen moun ki pa t pèdi Sans de sentir. Wi, gen moun ki pa t pèdi sa. Tankou, m gen matant mwen, nou tout apre 2 semèn, nou te bon. Men li, pa l la te pran yon mwa anvan li te vin bon. So, l afekte tout, se tout maladi, se jan kò w ye. But, tout maladi afekte moun diferan. Diferaman. Se immune system ou, jan li ye. Se sa fè, li toujou bon pou just prepare immune system ou pou yon seri de maladi ki deyò. Tankou coronavirus, pliske pa vrèman gon remèd pou li, se, ou konnen, ti bwè ti fèy, bwè te, pran vitamin C, tout sa yo ap ede w. Ok, very good. N ap pran yon ti break, rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan pou plis kesyon. E jan w wè l la, nou gen ansanm avèk nou Madam Wideline Fortuné ki ap ban nou plis enfòmasyon, non sèlman eksperyans pa l, sa ke li viv, sa l pase paske l te gen kowonaviris tou, e li se yon enfimyè sètifye. Rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan. Pou bay sans ak tout nouvèl sans, Pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the best. N ap pale de kowonaviris. Madam Fortuné, avan pòz la, ou t ap kòmanse pale de kisa yon moun ka fè si yon moun nan gen kovid, si moun nan ta santi ke li gen sentòm yo, oubyen lè moun nan ta fin reyalize li gen kovid, kisa ou rekòmande moun yo fè? Èske ou rekòmande pou y al lopital? Oubyen ki lè moun sa ta bezwen santi li bezwen al lopital? Paske m konnen gen moun ki gen kovid ki pa al lopital. Yo rete lakay yo, yo pran, fè ti medikaman pa yo, bagay sa yo. Ki lè w rekòmande yon moun chache swen lopital e ki lòt rekòmandasyon ou gen pou moun ki gen kovid? Ok, pou moun ki gen mild symptom covid yo, si w ka evite al lopital, pa al lopital. Paske se pa anyen yo vrèman fè pou ou. Se paske se symptom yo y ap bat pou manage. Anpil fwa ou ka rive nan emergency room, yo pè w. Ou fè yon pakèt tan nan emergency, paske m ap ba w egzanp, m gen sè m ki i tèlman pa t santi l byen, l ay lopital. Yo fè l fè yon pakèt tan nan emergency room, yo pa vrèman pran swen, paske anpil nan nurse yo, yo pè pou tèt pa yo. So anpil fwa, swen w ta dwe pran, yo pran pi byen swen w lakay ou ke lopital. So si w ka evite al lopital, pa al lopital. Si w ka evite sa? Anpil fwa se, si w pa gen pwoblèm respiratwa, pa al lopital. Paske se pa anyen yo pral fè pou ou, paske pa gen cure pou coronavirus. So, si w ka evite pa al lakay. Bwè ti te fèy, pran vitamin ou. Se menm jan si w te gen rim, sa nou fè? Nou bwè te cho, nou pran siwo myèl, nou pran sitwon, bagay konsa. Nou pa al lopital pou sa. Yeah, so, se menm bagay yo. Si w ka evite al lopital, pa al lopital. Ok, very good. So, jan w tande l la, lopital la, anpil fwa, sa anpil, gen anpil lòt maladi m konnen ki egziste ke lopital vrèman pa vrèman ede, se jere yo jere sentòm yo. Men osito, osito ke bagay la ta ka vrèman difisil respire, donk ou pa ka respire jan Madam Fortuné di l lan, chèche wè lopital, al lopital. Ok? Men, depi bagay yo pa grav, rete lakay ou pran ti medikaman. M konnen sa Ayisyen yo, ou konn sa pou fè. Ayisyen toujou gon fèy, toujou gon on dokiman. Paske lè w lopital lan tou, kòm enfimyè pou prevansyon, pou pwoteje tèt ou tou, yo di w se ou pa antre nan chanm nan chak konbyen tan, paske usually chak 2 zè tan, ou ta sipoze tcheke sou pasyan, tanzantan w ap fè yon tchèk sou pasyan, but lè w gen covid, yo pa Yo pa rekòmande w. Gen de lè yon sèl fwa, de fwa, moun nan ka ale nan chanm nan pou chif lan. Tout moun ap pwoteje tèt pa yo. Tout moun ap pwoteje tèt yo. Tout, yo pè, tout moun pè. So menm jan w pè an, tout moun pè. So, si w ka rete lakay ou, fanmi w ka ede w, pito se sa w fè. Men. Paske anpil moun ki mouri, se nan sans sa. Se swen yo pa jwenn. Paske anpil fwa fò w ta leve kanpe mache, fò w ta chanje pozisyon nan kabann nan. Gen moun pran men w. Yeah, yo pa fè tout sa lopital lan vre. Wow. So, ban m di w yon pawòl. Èske, paske gen moun lè w tande y ap pale de covid menm, yo kriye paske yo wè twòp, gen moun ki wè kòmsi pasyan yo mouri. Èske w fè eksperyans kote ou wè moun ki te vin lopital la, epi a prale kòmsi se nan mòg yo prale, moun ki mouri, pasyan w dirèkteman oubyen pasyan lòt moun? Wi, gen anpil moun, yo pa pran yo oserye, gen moun ki di se yon maladi gouvènman fòje, bay. Ok, ann tou di se gouvènman ki te fòje maladi an, men maladi an deyò, moun ap mouri. Sometimes, ou ka start on shift, shift lan te, sal lan te plen moun, ann tou di ok, m ka kòmanse avèk 12 pasyan, sal lan te plen moun, 12 pasyan. Epi, lè w fini shift lan, se yon sèl moun ki la. Tout moun mouri nan shift lan. So, se yon moun mouri, se yon maladi k ap touye moun. Anpil fwa y ap di yo, nimewo yo bay moun k ap mouri yo pa vrè. Moun yo mouri. Se sèl sa m ka di, moun yo mouri. Sa di, moun, yon moun, menm kon moun kwè, kon moun pa kwè, moun yo mouri. Moun yo mouri. So, si se pa covid k ap touye yo, m pa konn sa k ap touye yo. Men yo mouri. Wow. I mean, e gen moun tou ki petèt ki te ka gen lòt maladi, pa egzanp, moun nan fè sik, tansyon. Covid la te gen dwa pa vrèman kòmsi se covid la ki tiye l, but covid la vin se premye kòz la paske moun nan tansyon pa t ap tiye moun nan. Paske moun nan te fè tout tan sa avèk tansyon an, tansyon an pa t touye l. Yeah. Wow. Alright, so. Se pwoblèm nan, ou konnen chak fwa ou gon maladi, immune system ou, si te konn travay 100%, kounye a li desann pousantaj jan li travay lan. So, yon moun ki gon immune system ki 100%, ki vin gen covid, ou gen plis chans pou maladi an pa frape w di menm jan. Li frape yon pakèt lòt moun. Moun ki mouri, moun ki pase yon pakèt tan lopital. Tankou si yon moun fè sik ou gen lòt maladi, immune system ou gentan pa t ap travay jan li sipoze travay lan. Lè covid vin frape w. Non, bagay la gate. So, an gwo, telespektatè oubyen fanatik Yes Show yo, m pa konn si nou reyalize jodi an, Ti Samson the best pa la avèk nou. Se paske misye pa santi l twò byen, misye pa la, men lòt semèn, misye ap tounen the best, you know, you can't really keep, ou pa ka kenbe the best down for too long. So he's coming back soon. L ap tounen lòt semèn pou kapab, pou ke ansanm nou kapab travay, kontinye ofri w show sa. Pa bliye, n ap pale ansanm avèk Madam Wideline Fortuné, se yon enfimyè sètifye, l ap ba nou de konsèy de eksperyans ke li viv, li gen anpil eksperyans e li wè anpil quand il s'agit de covid. So, rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan. Pou bay sans ak tout nouvèl sans, pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the Best. Medam, mesye, nou retounen une fois de plus, nou prèske, nou rive prèske nan fen show a, men nou pral tèmine ansanm avèk vaksen ki gen aktyèlman. Nou konnen gen anpil moun ki trè skeptik de vaksen an, ki pa, ki di yo pa pran li, gen moun ki di bon se, you know, yo bay tout non. Men sepandan, Madam Fortuné antanke yon enfimyè sètifye, ki sa w ka di nou de vaksen an? Èske ou panse, bon, se yon mwayen, bon, gen moun ki menm di vaksen sa la, se yon bagay ki pral, y ap bay moun pou tiye moun slowly. Ki sa w panse de vaksen? Ki sa w ka di nou de vaksen an? Ok. Vaksen an, COVID-19 vaccine se pa premye vaksen ki egziste. Gen plizyè lòt vaksen. Skepticism, m kwè ki ka gen ladan se paske li fèt twò vit. Men fò nou sonje, teknoloji ansyen avèk teknoloji kounye a, se pa menm bagay. Vaksen an, se yon personal desizyon pou ye. Se ou ka pale ansanm avèk doktè w, but se alafen se ou pou fè desizyon an pou tèt ou. Mwen m konnen m nan medical field lan, eventually yo pral di tout moun si w vle travay lopital oubyen nan medical field lan fò w gen, fò w pran vaksen an. Mwen m poko pran l, m ap tann toujou. Paske m te fè covid, m te fè covid deja, so m pa prese pou m pran l. Men skepticism nan gen rechèch deyò. Ou ka fè rechèch pou tèt pa w. Ni m pa pale de rechèch WhatsApp. Chache konnen pou tèt pa w. Se menm jan te gen vaksen pou measles, gen vaksen pou chicken pox. Kounye a, si yon timoun vle al lekòl, fò w pran vaksen sa yo pou al lekòl. I know nan medical field lan, flu shot, si w vle travay lopital, fò w pran flu shot anvan pou ale. The TB test. The TB, yeah. Gen de seri sitiyasyon kote doktè ka fè lèt pou ou oubyen pastè ka fè lèt pou ou ki di w ou pa pran, ou pa oblije pran vaksen. Gen sitiyasyon konsa, but for the most part, I'm pretty sure in the future, fò w pran COVID vaccine nan. Paske, as a matter of fact, gen anpil avyon ki require, ki pral require fò w vaccinated anvan pou moute pou travel. Yeah, bon, ou touche yon pwen la ki vrèman enpòtan, paske aktyèlman y ap plis ap pale de yon COVID passport an Angletè, England, they start talking about this, epi gen yon pakèt, menm Ozetazini aktyèlman la, gen yon pakèt kote k ap pale de COVID passport. I mean, èske ou tande de sa? M tande de sa, but se basically, yo pral require pou tout moun idantifye tèt yo, ke yo pran vaksen. Ke yo pran vaksen. Ok. Men se se pa yon bagay kòmsi yon kretyen, paske ou kretyen, ou pa bezwen gen paspò, vaksen. I know, m tande anpil pale de se mak de la bête. Se pa yon bagay konsa li ye. Se pa yon bagay konsa li ye. Se tou senpleman pou idantifye ke w pran vaksen an. Lè sa yon moun ki bò kote w gen dwa santi l plizoumwen konfòtab. Yeah. Ok. Ayisyen nou se yon pèp ki entèlijan. Nou konn kijan pou nou fè rechèch, pou nou chache konnen pou tèt pa nou. Pa pran nan bouch moun. Chache konnen pou tèt pa w kisa l ye. Ok. Alright, very good. So, nou, avan n fini, nou ta renmen poze w kèk, you know, kesyon ki, paske lè m gade bèl moun tankou w, èske w marye, Madanm Woodly? Wi, m marye. Ok, ou gen timoun tou? Yeah, m gen 2 pitit. Wow, ok. So, m konnen nurse travay anpil. Gen nan yo ki travay 36, I mean, 3 shift, they do the 40 hours, or 4 shift, they do the 40 hours or something like that, they do some overtime. E m konnen nursing se yon field kote anpil moun konnen ke depi yo fin gen lisans yo, w ap travay. Kisa w ka konseye yon jèn timoun aktyèlman k ap pran desizyon pou al nan nursing? Well, ou ka use COVID-19 kòm egzanp. W ap swiv pou wè anpil moun te soufri nan sans yo pèdi travay yo. Men ou wè, pifò moun ki nan medical field lan, si se pa yo te kite pou tèt pa yo, pa gen moun ki pèdi job. Menm. As a matter of fact, se chache yo t ap chache moun. At that time, ou t ap wè gen anpil moun ki potko menm fini, ki potko pase egzamen yo, yo te kite yo travay during the COVID-19. So, tout moun konnen avni nou se nan men nou li ye. Gen anpil lòt peyi ki pa ofri chans ou wè yo ofri nou isit. Medical field lan, ou p ap janm pa travay ladan. Se ou pou pa Men pou pa vle travay. Ki, basically. Paske toujou gen, ap toujou gen lopital. Ap toujou gen nursing home. Ap toujou, moun ap toujou malad. So, y ap toujou gen bezwen pou nurses nan nursing field la. Ok, definitivman. So, now, pèsonèlman, moun ki bò, ou di mwen sa ou fèt Ayiti, nan ki zòn ou fèt Ayiti? Non, m pa fèt Ayiti, non. M fèt Bahamas. Bahamas, ok. Yes, m fèt Bahamas, men m vin isit depi m gen 3 an. Ok, ok. So, non, èske ou janm al Ayiti? Èske ou konnen? Wi, m al Ayiti, pa nan 3 fwa. Yeah? M al nan zòn, m al Pòtoprens, m al Okap, m al Pòdepè. Fanmi m se moun nan zòn Pòdepè, Ansafolè, Kòtdefè. Ok, ok. Now, kòm ou soti Bahamas, m al Bahamas deja mwen menm, but trè brèfman se nan ti vakans bagay sa yo, tou piti w ale nan zòn lanmè bagay sa yo, but sepandan m pa konnen Bahamas. Bahamas. Kisa w ka di nou de Bahamas menm? Malerezman, m kite Bahamas depi m gen 3 zan, m pa janm retounen. So, m pa vrèman ka di w anyen de Bahamas. Ok. So, finalman, èske gon bagay kòmsi w ta renmen fè nan lavi a men ou poko fè? What is your dream? Or maybe one thing that you like to do, but ou poko janm gen chans fè nan lavi w? I think there's so many things. If I can do one thing, maybe I'll Europe. Ok. Travel to Europe, Jerusalem, Paris, Rome, those places. Yeah, I mean, I think myself, an Ewòp, espesyalman France, La France, m ta renmen vizite l yon jou tou. Those are pretty much se bagay ki nan my bucket list. Ok. An gwo, Madam Wideline Fortuné, se toujou yon plezi, oubyen se te yon vrèman yon plezi. Nou santi nou onore le fè ke nou te gen ansanm avèk ou, avèk nou nan Yes Show. A chak fwa ke nou gen yon jèn ki deside pran direksyon lekòl, ki rive nan pozisyon pou kapab sèvi kominote l, nou vrèman apresye sa. E m pa konn si w reyalize sa, youn nan rezon ki fè nou envite w nan show a, se paske se yon show kote n ap chèche lidè. We are looking for people, professionals, ki petèt yo la men anpil fwa, anpil moun pa konnen yo. Se yon mwayen pou nou kapab ekspoze yo, non sèlman ede yo, anplis pou ke kominote a kapab lye, I mean, fè konesans avè yo. Ok? So, mesdames et messieurs, c'était avec vous, Docteur Yvon Angelus, sur Yes Show, et Ti Samson the Best, tout chwa se te pou ou. Telespektatè, fanatik Yes Show yo, mèsi pou fidelite w. Une fois de plus, Madam Wideline, mèsi paske ou te reponn pozitivman a envitasyon nou. E mèsi paske nou te envite m. E m te eskize pou kreyòl lan. Se anglè, m pi konfòtab an anglè, but m fè efò kanmenm. Non, I mean, an gwo, Madam Wideline Fortuné, nou dwe di w ke nou apresye tout efò ke w fè. Paske gen timoun ki soti pita Ayiti, ki soti Ayiti ki pa pale kreyòl. Mwen di w ki soti Ayiti nan laj ou ki pa pale kreyòl. So pa konsekan, ou menm ki pa janm ale Ayiti, ki sèlman ekspoze a kreyòl la, w aprann li, nou vrèman aplodi w pou sa. We commend you. And thank you again. Thank you. Alright. À la prochaine. Rete branche, pa bliye, pataje, share show an, e fè ke si ke ou ta apresye show an, fè nou pa de kòmantè w. Pou bay sans ak tout nouvèl sans, pèp la di Yes Show chak dimanch sou YouTube a 10 è AM avèk Yvon Angelus et Ti Samson the Best.